Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou m avèk nou. Non pa m se Cossy Roosevelt, m se yon jounalis ki sansibilize nan kesyon sante. E se yon plezi pou m sou plato a pou m prezante nou yon emisyon ke Panos ofri nou. Kite m di nou rapidman kisa Panos ap fè. Panos ap travay depi 1996 ann Ayiti nan plizyè domèn. Jan, dwa de lanfan, anviwònman ak nan sante piblik. Jisteman, se nan kad pwojè E egal E, Endetektab egal entransmisib, ki se yon kanpay sansibilizasyon sou ARV ke n ap fè emisyon sa a jodi a. E pou nou fè emisyon an, nou gen avèk nou 3 gwo aktè ki patisipe nan pwodiksyon plizyè spòt sansibilizasyon sou ARV nan kad kanpay E egal E a. Nou genyen Junior Saint-Fleur, nou genyen Sheila Blanc ak Elie Alerte. N ap kite yo prezante tèt yo youn apre lòt. N ap kòmanse avèk Junior. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gad live la. Mwen menm se Junior Saint-Fleur, tout moun konnen m sou non S, kòm atis senkwo e aktè Panos. Bon, se yon plezi pou m la, pou m patisipe nan emisyon an. Bonjou, bonswa. E non pa mwen se Sheila Blanc. Mwen se yon ajan sante k ap travay nan domèn sante, espesyalman nan domèn VIH. Bonjou, bonswa. Nan lè n ap gade videyo sa, non pa m se Alerte Elie, mwen se yon ajan sante. Ti non pa m se, non datis mwen se Snake, atis dan griyen, epi aktè Panos. N ap rantre danble nan emisyon an e kesyon m pral poze nou rapidman se kòman nou wè patisipasyon nou nan kanpay sansibilizasyon sou ARV a. E toudabò se Sheila Blanc ki pral reponn kesyon. M ap di mèsi avèk mesye Cossy pou kesyon an. E kòman m wè sansibilizasyon m nan kanpay ARV an? Pou mwen, se te yon bèl inisyativ e m te byen kontan ke m te patisipe nan sansibilizasyon. Sa vin rann anpil moun pran konfyans de tèt yo. Sa vin rann tou diskriminasyon an kòmanse diminye, malgre nou konnen avèk letan sa p ap osi fasil, men nou konnen lontan jan bagay la te ye, jan koze VIH la te ye, anpil moun se te yon kesyon ki te tabou, menm pou medikaman. Men avèk kanpay VIH, avèk kanpay Panos fè a, ok, m te patisipe ladann nan, pou mwen, se yon bèl inisyativ e ki pote anpil fwi. Sa te fè m vrèman plezi. Li fè m plezi epi li retire de seri de bagay epi m vin aprann anpil bagay e m bay anpil ladan. Paske gen lontan sa m t ap mande sa avèk dè òganizasyon m te rankontre pou te fè yon kanpay de sansibilizasyon menm jan y ap fè kanpay pou lòt maladi kwonik yo. Men VIH la, tankou mwen menm, m ap travay nan domèn sante a, mwen raple m mwen te fè yon moun tounen ki pèdi de vi depi an 2011. Aktyèlman la, si w wè moun sa, se chak fwa m wè moun sa, mwen m santi m ap viv. Bon, ok. Bon, pou mwen menm, m ka di w, se yon bèl inisyativ jan Eli di an, men se yon eksperyans an plis. Se yon bagay. Bon, li konn fèt wi, men e pa souvan paske gen anpil moun ki vin pran konsyans, yo wè e estigmatizasyon an, menm ke l toujou la wi, men fò yo fon jan pou yo adapte avè l paske ann di sa, lavi gen malè, gen bonè. Se di si l rete, estigmatizasyon pa ka ba l priyorite sou ou. Sa k fè m di sa, paske gen anpil moun m rekonèt, moun sa yo kounye a, lè yo wè m, yo di, mesye, Junior, sa k ap fèt anfòm, kouman w santi w bagay? M di, wi, m anfòm, sa k pase? Men moun sa yo, m gen enpresyon, yo gen lè malad, enpresyon, yo gen lè malad, yo vin gon fòs, yo vin gon fòs kounye a, e sa m santi. Men, se yon bèl inisyativ, bèl travay. M renmen pwojè a. E n ap kontinye ak seri kesyon yo. E daprè konsta nou fè nan lari a, èske nou wè ke kanpay sansibilizasyon sou ARV pa anons USAID an, èske nou wè li bay bon rezilta? Si wi, kòman nou wè rezilta yo? Si non, kòman? Fanm dabò. Wi, kanpay sansibilizasyon Panos lan, li pote anpil fwi e li bay bon rezilta. Mwen menm espesyalman, mwen se te yon atis ki te patisipe nan videyo yo, kote m se te yon fanm ansent ki t ap pote yon timoun. Mwen pou bò kote pa m, sa fè m di l pote fwi. Gen moun ki malgre t ap viv avèk viris lan, men ki pa t konnen kòman pou l jere l pandan l ansent. Paske w ap wè, e nan dènye rezilta k te tonbe yo, gen anpil timoun ki fèt enfekte. Pandan manman an li menm li konnen l enfekte, li lopital, men timoun nan fèt enfekte. Sa k fè sa? Se paske li pa t gen ase enfòmasyon, li pa t konnen pou l te rete sou ARV pou l toujou al wè medsen l, e l pa t konnen tou tank l ap pran medikaman li endetektab, kantite viris lan piti nan san l, li gen yon pousantaj ki minim pou li enfekte timoun nan. Sa vle di li pote fwi. Kounye a, w ap wè plizoumwen manman yo al lopital, e lè yo gad videyo a, yo pran konsyans, yo di, bon, si mwen enfekte, epi mwen ka pote yon timoun, mwen ka swiv tretman mwen, bwè medikaman m, timoun nan ap fèt endetektab. Sa vin rann yon vi, epi vin kòmsi lavi a kòmanse souri pou anpil manman. Gen moun ki enfekte, ki te konnen yo enfekte, yo te di yo p ap janm gen dwa fè pitit paske yo konnen lè yo enfekte, y ap enfekte timoun nan. Men avèk kanpay la, avèk spot la, moun nan vin konprann yon pakèt bagay. Kounye a, gen moun ki deside fè yon timoun. Bon, gen pwofi nan kanpay la. Paske tankou mwen menm, m se aktè Panos, e m te fè yo konnen konbyen tan nan spot la, e m gen depi m ap viv avèk li, epi m te fè yo konnen ke m ap viv avèk madanm mwen ki pa gen jèm nan, ki nou kapab viv, koup sa rele m kwè se yon diskòdan ya sa Junior? Paske yon moun ki kapab, k ap viv avèk yon jèm viris sida, li kapab viv, depi l pran, depi l swiv tras chemen medsen di l, l ap viv lè Bondye vle l, epi l ap mouri, epi l ap pran ARV l nòmalman, epi l ap kapab viv san transmisyon viris lan avèk lòt patenè a. Bon, pwogram Panos la, li rive nan lari a, li rive sou moun yo, li pote pwofi. Li pote pwofi, sa k fè m ka di sa, paske, bon, kwak gen to pèdi de vi sa yo, men m wè bagay la kòmanse diminye, pa bliye m s on ajan. M s on ajan paske m wè bagay la kòmanse diminye, paske gen anpil travay k ap fèt. Panos se yonn nan moun, yonn nan enstitisyon k ap fè yon bon travay. Le poukwa, paske gen lòt asosyasyon, lòt enstans, lòt òganizasyon tou k ap fè yon bèl travay. Tankou lè w ap gade, tankou gen yon nouvo bagay ki vin la k rele DDP, ki di moun nan pa bezwen al nan lopital la, moun nan stil ale nan yon famasi oubyen yon asosyasyon, l pran afè l. Moun p ap konn afè l, paske w konnen, bagay la toujou la, jan m toujou di l la, paske mwen m kont stigmatizasyon an, m ap toujou di l. Wi, e menm jan sa m renmen an, m ap kontinye ak pa Junior a. Lontan, se vre, byen avan, bagay la te di I egal I. Bon, sa te byen kontan, m gade mwen se E egal E a, epi lè w di E egal E a, tout moun kapab konprann paske nou tout se Ayisyen. I a se te an anglè. Men, lè w gade, imajine w mwen menm, ou gade televizyon, ou wè mwen menm ki parèt, ou wè Sheila, ou wè, ou ka pa gen konsyan. Ayo, ayo, bèl ti gason epi bèl fanm. Trè byen. E si kanpay la, kanpay Panos k ap fèt sou lobedyans MSPP, PNLS, avèk fon PEPFAR ak USAID ap kontinye, ki konsèy nou te ka bay pou ke nou bay pi bon jan rezilta toujou nan kad pwogram sa a? W ap kòmanse, Madam Blanc? Non, mwen prale. Ok, wi. Bon, pou mwen menm, se de òganizasyon ki ta sipoze vini, menm jan avèk jan Panos ap fè l la. Jan Panos ap fè l la, fò yo ta vini avèk lòt inisyativ, lòt bagay ki poko fèt. Paske ou konnen, jan pwogram nan ap dewoule a, Panos mete yon amelyorasyon, paske pa bliye nou gon yon misyon se 3 95. Pou n abouti avè l, fòk nou avanse plis, fòk gen plis enstitisyon k ap fè bagay Panos la. An gwo se sa m t ap di. Wi, pou kontinite a mwen, espesyalman m ta renmen nou kontinye avèk travay sa. M ta renmen gen plis pwojeksyon, m ta renmen gen plis sansibilizasyon, e m ta renmen nou enkli PV yo tou, paske nòmalman lè w fè yon bagay pou moun, ou just fè l san ou pa mande l konsantman l, ou gen dwa chwazi fè vantilatè epi moun nan se yon èkondisyone l te bezwen. Konsa ou te gen dwa chwazi fè èkondisyone a, moun nan se vantilatè a l te bezwen. M ta renmen pou nou enkli PV yo plis nan mouvman yo, epi pou nou fè plis, toujou fè plis spot, epi afiche nou, mete nou an valè, tou sa, e kolabore, epi m ta renmen tou pou fè yon kolaborasyon avèk enstitisyon yo. GU egzakteman k ap fè yon gran travay. Mwen, m pa t ap bliye di sa, GU se yon enstitisyon k ap ede nou nan pèdi de vi yo. Menm jan avèk Panos ki ede nou fè vizibilite, pale de E egal E an, ki sa l ye egzakteman, pou moun yo pran konsyans, kòman pou yo pran medikaman, kòman pou yo jere ARV a. Menm jan GU tou k ap ede nou nan retansyon an swen yo. Y ap ede nou pou chache PV yo, e PDV yo ki se pèdi de vi. Epi tou sa, bon, se yon gran patisipasyon e m espere nou kontinye jiskaske nou jwenn yon bon rezilta. Bon, mwen menm m ap mande pou kad la elaji plis. Depi kad la elaji, m kwè afè moun ap vin di lòt la gen dwa al fè diskriminasyon oswa pou l di a, estigmatizasyon, entèl gen. Non, aprann sa mwen m toujou renmen di sa, lè yon moun wè yon moun nan lari, kòmsi l te kwaze avèk yon moun nan sit, pou l toujou met nan tèt li, moun sa pa fè sida. Moun ki fè sida se moun ki malad. Moun nan kouche sou kabann lopital li fè sida, moun nan pa ka itil tèt li anyen. Bon, aktyèlman la, ou kapab wè, kòm nou fè spò, egzanp trè klè. Sa di, ki moun ki ta pèmèt li pou l ta di, a, gade, lonje dwèt ou. Kapab genyen li, men moun nan ap fè l an kachèt. Men, m ap tou ankouraje PNLS, USAID, Enstiti Panos, epi m gon grenn kote, se GU. Georgetown University, ankouraje epi ouvè kad la, epi djanm, epi tout moun ap wè jiskaske. M ka pote yon, ok. Mwen menm tou nan kad la, sa m ta renmen, m ta renmen tou pou yo fòme popilasyon an. Lè m di popilasyon an, se pa kòmsi popilasyon PV a non, men lòt moun ki konsène, lòt moun ki afekte, paske gen moun ki enfekte, gen moun ki afekte, lòt moun ki afekte yo. Paske laplipa ladan yo wè PV yo tankou yon bèt sovaj, kòmsi se lèp yo genyen. Se pa fòt yo, se paske yo pa enfòme, yo pa fòme yo, yo pa di yo kisa egzakteman maladi an ye, kisa yon moun k ap viv avèk viris an, li se yon moun menm jan avèk tout moun, li gen dwa, li rete avèk tout dwa l menm jan avèk tout moun. M ta renmen nou fòme popilasyon an tou de maladi an, kisa maladi an ye egzakteman. E, gon grenn bagay mwen, nan kad nou sot pale nan kad elaji an, nan yo elaji kad la paske, m ap gade m wè, menm pou yon chyen ap vaksine, yo fè kanpay pou li. Men toutan ke PNLS, m toujou di sa, m ankouraje yo, USAID, Enstiti Panos, kòm m pa benyen di GI, m di w GI kòmanse ap fè l la, ouvè kad la. Kòmanse fè kanpay sansibilizasyon, fè fòmasyon. Menm jan nou kapab pran, yo pran, ki an machin, machin ki nan fè son yo wi. Nan lari a, y ap di moun, truck sound yo, epi yo di moun, al vaksine chen lakay ou a pou l pa kont maladi raj. Konsa ou kapab di, kontinye pran ARV nou pou nou kapab menm jan, pou nou pran tout moun menm jan. Avan dènye kesyon, se pito yon ti pataj d'eksperyans ke nou pral fè avèk mwen la. Nou pral di n, piske nou te vrèman patisipe nan kanpay sansibilizasyon sou ARV a, nou patisipe nan plizyè spòt, nou fè de trè trè bon spòt, e pataje eksperyans nou, e kòman nou te viv vrèman kanpay sa a, kisa nou retni de kanpay la? Bon, mwen menm espesyalman, m te byen viv li, malgre l gen bon kote l, li gen move kote l, paske tout sa k ap fèt gen pozitif, gen negatif tou. M te byen viv li, anvan tou, e nou te fè m parèt byen bèl, bèl ti madanm ansent. Dayè m se yon bèl moun tou, se pa sèlman ki te fè m parèt yon bèl moun. Epi sa te vin rann mwen gen plis vizibilite, moun te konnen m plis, moun toujou wè m ap pase sou televizyon. Se te yon bèl inisyativ. Sa te vin rann tou mwen wè m ap itil sosyete a. Apa de nou fè m parèt bèl, men mwen kòmsi lè yon moun gade m li yon lyè despwa. Li di, a, si bèl dam sa a, li se yon PV, paske m te reprezante kòm yon PV, si bèl dam sa a se yon PV l ansent 10 dat, li pran medikaman, li pa nwi, li pa lè, kòmsi m vin wè gen moun ki ka pran espwa, gen moun ki ka apiye sou mwen, m vin tankou yon pye bannann, gen moun ki ka pran m kòm yon referans. Waw, se te yon bèl esperyans. Apa de fè pitit, lè w fè pitit, pou mwen se te yon bèl esperyans paske w bay nesans. On bagay ou pa wè kote l sòti men ou bay nesans, pou tout fi se yon bèl esperyans. Se menm jan tou spòt la pou mwen se yon bèl esperyans. M ta swete l kontinye. Sensèman, m ta swete l kontinye pou tout moun gen espwa, pou yo wè gen moun k ap panse avè yo, gen moun tou malgre yo pè sòti tèt yo, yo pè parèt pou yo di yo se PV. So, m ta renmen sa e se te yon bèl esperyans. Bon, mwen menm, sa m pa ka di bèl non, se yon gwo gwo bout tonton eksperyans m ka di. Paske, gen anpil nèg bò lakay la, lè y ap gade m, yo di, o, men nèg sida a, wi, men misye, sa k pase, ou pa ban m nan kòb sida a, sa k pase? Paske y al gade, yo di, m te wè w wi, men m te wè w sou bilbòd bagay, men m kontan, m kontan. Paske m panse yo aprann yon bagay. Paske mesaj Panos voye a, gen anpil moun ki aprann de li. Menm mwen menm tou m aprann de li. Se yon bèl eksperyans, se sa m ka di. Wi, m raple m, lè m te fèk pral patisipe nan sport la avèk Johnny Célicourt, epi tout nan machin nan li di, a monchè m pral fè w aktè wi, e m ap fè w atis tou, bagay sa w ap gen anpil moun dèyè w. M te vrèman kontan, epi m wè li te enpòtan pou m te parèt devan televizyon, pou m te ap bay yon mesaj k ap pote pou tout nasyon an, pou moun ki pa enfòme yo, epi pou ki k ap fè neglijans avèk ARV, paske ARV a se vi yo. Yon moun ki enfekte pa le VIH, se ARV. Men depi l fè, depi l swiv trach medsen an, l ap viv toutan ke bon, lè Bondye vle l la, lè pou l mouri an. Apre sa, anyen ankò, l ap toujou rete djanm, l ap kapab fè tout sa l kapab, tankou jan m fè nan sport la. Se te pi blen, epi mwen montre w kote m ap fè spò, epi m ap fè tout bagay. Epi la, depi moun nan swiv aksyon medsen an, li toujou al nan randevou l, li endetektab, li bwè medikaman l nòmal, l ap toujou rete djanm. Wi, sa m t ap di ankò, malgre nou di gen bon kote, gen move kote, gen nan nou ki esperyans sa nou te fè a te bon pou nou, men k pa t bon pou nou, paske gen nan nou ki, aprè sa, ki sibi anpil stigmatizasyon, anpil diskriminasyon, gen nan nou tou ki te menm arive nan mawon. Ok, paske se sa m ap di an, se mank de fòmasyon ki fè sa te rive. Mwen, m te sibi estigmatizasyon, men m te pran l pou m sèvi yon baton pou mwen. Paske m sonje gon moun ki fin wè m nan televizyon, epi ki m voye yon ti pitit mwen, m genyen k al achte, epi l di ti pitit la, m te wè manman w nan televizyon, li di, e vre w te wè manman m? Li di, wi, m te wè manman w, manman w fè sida. Epi l kouri, li vin di, manman, e entèl wè m, li di m wi, li te fè, li wè w, ou fè yon spòt, ou gen sida. M di mennen m kot moun nan. Lè l mennen m kot moun nan, epi lè m rive, epi m di sa w di l la? Li di wi m te wè w ap fè yon spòt, e sèke w gen sida. M di vwala, m gen sida men kòman w wè m? Kòm ou wè m, ou tande m di m gen sida, men fi, kòmsi kòman w wè m nan zye w, kòman w wè m, dayè w t ap koze avè m, kòman w wè m? Li di m wi ou bèl Shella, ou byen kanpe, men m pa t janm panse si w ta gen sida. M di ebyen se sa mesaj la. M p ap ba w manti l rive sou mwen. Ou pa t janm panse si m ta gen sida, ou pa t janm panse si m te ka kanpe tou pou moun tankou m di m gen sida. Vwala. Paske moun tankou sida yo, m di se sa nou te bezwen fè pase, se mesaj la k pou rive sou popilasyon an, pou nou di moun ki gen VIH la, alò e pa sida, moun ki gen VIH la k ap viv a VIH la nan san yo, se yon moun ki bèl, k anfòm menm jan ak tout moun. Chak moun ki wè m, k ap stigmatize m pou videyo a, m di bwavo, m toujou jwenn opòtinite pou m antre nan konsyans yo, pou m pale avè yo, pou m fè yo santi moun k ap viv ak VIH yo, se yon moun ki tankou tout moun. Menm jan tou, ou ka kenbe l mwen, e moun k ap viv a jèm viris sida a, se yon pòtè de viris li ye. Moun ki fè sida, yon moun ki bezwen fè sida, al lopital jeneral la, n ap wè moun ki fè sida. Vwala, nou rive nan bout emisyon an. Se te vrèman yon plezi pou m te rankontre nou sou plato a. E Junior Saint-Fleur, Sheila Blanc ak Eli Alerte. N ap raple ke emisyon sa a, n ap jwenn li live sou paj Panos lan, e n ap di ke se yon pwodiksyon ki posib gras a patenarya MSPP PNLS ak sipò finansye PEPFAR USAID. Se te yon plezi. Bye bye tout moun. Tchaw. A la pwochèn. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV, si w kontinye pran l chak jou, viris la pral vin endetektab.